Hi guys, this is my sister birthday and we're gonna do our interview. Okay, so how old are you? 7. Okay, she has 7. What's your name? Alicia. Her name is Alicia. And you happy for your birthday? Yes. You like your party birthday? Yes. Okay, what you have to say about your birthday? It's pretty and pink and I love the color pink. Okay, she like the color pink. So, if Teya, if y'all wanna know more, what you wanna say? I just wanna say I wanna say thank you for coming to my birthday. It was so nice to meet you all. And I hope you have a great party on my birthday. But I think Non, chan sa pa sou YouTube, li pa sou YouTube, li pa sou Nou la ansanm avèk mwen? Èske nou la? M pa tande nou non, nou la? Nou la, nou la. Ya, nou kontan wè chak moun ki deja la ansanm avèk nou e ki fè deplasman, ki soti Fòt Ladèdal e ki anpil zanmi Manèt genyen bò kote pa m egalman, nou kontan wè chak moun ki vin ede Alisha fete e 7 an, nou konnen ke se pa yon bagay ki fasil, anpil timoun ale e anpil nan nou tou ki pa jwenn gras sa, men a chak fwa e nou jwenn pou nou fete e nou di Bondye yon gran plèzi pou sa. E n ap chante yon kouplè chan nan chante sa ki di, Se yon mèvèye sovè pou mwen, sou demann papa Alisha, nou p ap temwaye, nou konnen tout mizè li te pase nan wout la, pitit li te prèske mouri, men si kounye a l gen lavi, e fòk nou chante chante sa pou li. Mwen te fin pèdi, men Jezi te sove m. Se yon mèvèye sovè pou mwen. Se yon chan, li ban m yon chan pou mwen chante pou li. Se yon mèvèye sovè pou mwen. Se yon mèvèye sovè pou mwen. Se yon mèvèye sovè pou mwen. Mwen te fin pèdi, men Jezi te sove m. Se yon mèvèye sovè pou mwen. Happy birthday to you, Alisha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Cumpleaños feliz. Cumpleaños feliz. Cumpleaños feliz. Cumpleaños feliz. Wi! Happy birthday, Alisha! Ok. E n ap fèmen zye nou pandan ke frè Didson ap priye pou beni Alisha e frè nou Evanjelis Jason ap pwononse benediksyon pou 7 an Alisha ap fete a la gras de Dye. Ok, fèmen zye nou, nou pral priye. E nou va leve fanmi lan nan lapriyè. Nou konnen e pa rapò a mizè ke ou pase, men Bondye ba ou lavi. Ebyen nou pral leve yo devan twòn de la gras, epi Bondye kapab kontinye miltipliye benediksyon sou li an abondans. Ann fèmen zye nou pou nou kapab priye. Senyè Dye Toupwisan, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi. Mèsi pou opòtinite sa ke w bay nou nan minit sa, kote ke n ap fete avèk fanmi sa, avèk Prensès Alisha k ap fete, k ap make setyèm ane danivèsè li. Nou mande w tanpri Senyè Dye, ou kapab asiste li, ou kapab beni li, ou kapab devèse gras ou sou li, miltipliye li avèk benediksyon ou. Ou konnen Senyè Dye tout mizè, ou konnen tout peripesi ke yo pase ki te ka menm koz ke li menm li pa t anvi jodi a, fanmi lan pa t anvi jodi a, men ou te toujou montre ou te avèk yo, ou te toujou montre ou te prezan nan lavi yo. Se pou rezon sa, pou setyèm prentan sa, nou mande w pou kapab devèse gras ou, non sèlman aswè a, pou kapab kontinye devèse gras ou pou tout tan, pou tout tan li gen pou l fèt, pou l kapab viv pou tout tan, pou tout letènite. Amèn. Amèn. Nou remèsye tout moun alò ki sòti de lwen ou de prè pou te kapab alò vin selebre avèk Alisha. Avan nou pwononse kèlke mo de benediksyon sou lavi li, n ap mande papa li e manman l petèt ka gen kèlke mo yo vle di, swa remèsye Bondye oubyen remèsye fanmi ki sòti de lwen oubyen de prè pou vin selebre avèk Alisha 7 ane ke ki pa fasil paske an wout pou te vini isit, bagay yo pa t fasil, men Lesenyè te fè gras, li pa t kite l pèdi. Men jodi a, yo vle selebre sa pa rekonesan, menm jan David te di, Comment rendrai-je avec Letènèl pou tout byenfè nan lavi? Se sa k fè y ap selebre avèk li. Nou menm ki soti de lwen ou de prè pou selebre, n ap tande papa li avèk manman l nan kèlke mo avan nou pwononse kèlke mo de benediksyon oubyen mo de finalite. M ap di mèsi a tout moun ki fè deplasman yo. Bon, mwen pa gen anpil pawòl pou m di. Pou sa Bondye fè pou mwen, m p ap janm ka fin remèsye l. Ke Bondye beni nou. Amèn. Mèsi. Nou di yon gran mèsi a tout moun ki vin sipòte Alisha. Mwen kontan wè nou anpil, anpil moun ki sòti Fort Lauderdale ki vin bay Alisha sipò, se yon gras. M remèsye Bondye tou pou gras li fè nan lavi Chacha. Mwen mande li pou li toujou beni ni, pou l gide l, pou l pwoteje l tout kote l pase, nan lekòl li, tout kote l pase, pou l vide gras benediksyon sou li. Mwen pa gen anyen ankò, m ap di mèsi a tout moun. Amèn. Mèsi, e nou di mèsi avèk papa Alicia e manman Alicia ki te remèsye tout moun alò ki te soti de lwen ou de prè pou te kapab patisipe nan gran seremoni sa. N ap pwononse kèlke mo de benediksyon sou lavi li. N ap mande Bondye ki gen tout pouvwa, ki anwo nan syèl la, se pou l konble l avèk tout benediksyon, tout sòt de benediksyon, pou l pa fè l yon ti fanm, men pou l yon gran fanm nan Ozetazini, e pou l ka fè siksè nan tout sa l ap antreprann. E nou siyen dèyè l o non de Jezi de Nazarèt. Ke Bondye beni nou tout. Amèn. Ou pot benediksyon w ap bay la? M kwè w ap bay benediksyon. Se mo sa yo. Ah ok, ou fini. Ya ok, e nou di mèsi a tout moun, nou swete tout moun enjoy nou. E san bri san kont, e nou ka remake s on bèl pitit ke l t ap pèdi, pa vre? E pa yon bèl pitit? Ya s on bèl pitit. E si nou ta pèdi, si pitit sa te pèdi, nou kwè ke sa t ap fè mal, men s on bèl pitit. Nou espere ke Bondye va kontinye pwoteje l e a la glwa de Dye. E tout moun enjoy nou, manje, bwè ansanm, e apre sa, e pa bwè anpil, e paske nou pral kondwi pou n al lakay nou, fè anpil pridans. Ya, mèsi. Be careful, Prince. To me, you have to say. To me, you have to say. It's your Leve vyann nan pou baz. Leve pou li. Oh my God. Yes. Retire sa, retire sa, retire sa. Retire sa. She has to buy lunch, right? I usually buy lunch until Make sure you put the key. lespri de sipòte ti bò a.